manti dan w kanni fwa w pouri. M pral pè w, poukisa m pral pè w lala? Poukisa m pral oblije pè w? Gen zen pral gen zen. Pè w, poukisa m pral pè w? Paske anndan w konn ou gon ou son bouda boul, bouda dat, bouda egzema, bouda pyan, bouda kaka. E sak fè w pa janm ka kenbe yon gason. Mwen menm mwen fè maji pou ou. Se paske koko santi l ap ba w dlo postim santi. Ki fè maji a pa, a tout maji a mache. Men lè asid batri a, tout mwen fè nèg la vini, nèg la al konyen ansanm avè w. Asid batri a chire kapòt la, asid batri a fè nèg la ale. Maji a vin pèdi fòs li paske asid batri k nan boudon l. House lan al fè yon report polis pou moun sa. Al nan court house la al fè yon konplent pou moun nan pou rele moun nan nan court. Ok, rele moun nan nan court. Kounya ou menm devwa w se pou w leve ou met rad sou ou, w al nan court pou w al fil papye, epi tou pou rele m nan court. Kòm se yon dosye w ap kreye, make sure w kreye l byen, epi tou ou gen prèv yo. Ok? Kounya kisa l fè timoun, lòtrejou l al rele polis, polis yo vini vrèman vre, l ap moutre nou machin polis la pou li, pou li, pou li ban nou presyon, pou l ban m presyon, mwen m pa pran nan presyon. Paske presyon, konpayi presyon se mwen k mèt li. Sa vle di m pa ka fè yon bagay m ap vann ou li kounya pou panse ou pral ban mwen, ou pral ban mwen l pou fè jòf. Kounya la timoun, li fè sa l fè a polis yo, aprè polis yo di l men sa pou l fè epi tou l di wi, epi tou l retounen nan kal. Bon, m pral met rad sou mwen, paske fò m al nan, fò m al nan Supreme Court. Polis yo pa t ret tann li pou l te met rad sou li. Polis yo ale, epi tou li menm yo di men sa pou l fè. Li menm sa l ka fè, l ka rele de twa moun, bay de twa manti, epi tou y ap pran kòb nan men l. Plen moun nan lari a la k bezwen envestige moun, dayè gen kowona, pa gen travay. Yo pran yon ti monnen nan men li, pou yo fè sa y ap fè a, pou yo envestige, si yo, men pandan y ap envestige a, yo bezwen pou manzè ba yo prèv. E manzè pa ka ba yo prèv. Ou di, kounye a l di polis yo m te vin voye bagay lakay li. Polis yo di kilè l te voye l? Ane pase. Ou gen videyo a? Wi, I have the video. Li moutre w yon videyo, polis la pa ka wè moun ki voye bagay la. L pa wè anyen, polis la pa wè anyen non. Polis la di bon kiyès? Èske moun nan wouj oubyen l nwa oubyen l mawon? Ou pa ka bay prèv sa. Paske m pa t vin voye bagay lakay ou vre. Tout se te story ou t ap regle, ou t ap kreye. Si m te vin voye bagay lakay ou, ou t ap ou t ap gentan met videyo a sou Facebook jan lè w te vin lakay mwen an, mwen met videyo a sou Facebook. Polis yo di kilè l te vin fè l ane pase. Polis yo di non, petèt si w te rele nou menm jou an, epi tou te gen prèv vizaj moun nan te parèt vrèman vre, l te vin nan tè w la vin fè sa, nou te ka arete l. Men l gentan gen 1 an, pa gen zen arete la. Si w bezwen pwosès plis bagay de moun sa, se rele l nan court. Kounya la se lè sa l ap di polis yo li se nurse, li gen kouzen l ki avoka, li gen kouzen l ki jij, pitit li an fè 2 zan nan army, e lè sa polis yo di bon, selon sa w di polis sa, mwen di w sa, wè polis, selon sa w di l, se sa l reponn ou. Si w se yon moun ki gen tout kontak sa yo, ou sipoze ale nan Supreme Court, paske avèk tout kontak sa yo, w ap gen opòtinite pou gen aksè kote sa yo, pou rele moun sa nan Supreme Court si moun sa vrèman met lavi w an danje. Paske l di konsa, mwen met lavi l an danje, epi tou l fè pitit la bay manti. Kounya la m nan kont avèk nou 2 a, m pral nan kot a nou 2. Kounya pitit la li menm, lè m rive nan kot la m pral mande jij la kòman, bon, jij la ap di, paske lè w rive nan jij lan, jij la ap di entèl entèl rele w nan kot, m ap di jij la kòman moun sa rele li menm. Paske dam nan m konnen l, m konn non l. Paske m te nan relasyon ansanm avè l. Men li menm kòman l rele? Sèl sa m ap di jij la. Kòman l rele, ki laj li, oubyen èske fè l moutre yon konvèsasyon mwen menm avè l, èske nou gen foto, èske nou gen yon lyen amitye? Kòman l rele? Paske m pral bezwen konn kòman pitit ou a rele. Kòman m fè nan kont avè l. Kounye a fò pitit la vin ban m prèv yo. Pa al kreye story. Pè Jojo al nan kot avèk plizyè moun. Mass Konpa al nan kot avèk plizyè moun. Krèk ti bèt koko mouton. Mande moun k al nan kot deja. Mande Chantal ki konn enfòmasyon de kot la esplike w. Si se mwen menm ou bezwen panse ou pral vin fè pè. Krèk ti bèt koko mouton. Mwen Mendel tou le men. Krèk ti bèt. Mwen di w sa ankò. Ouvè zòrèy ou. Krèk ti bèt koko mouton. Paske m pa pè kot. Ou si tèlman ap bay presyon, ou fè konnen ou pral nan Supreme Court paske ou gen zanmi w ki la. Bon, sa fò m fè jij la tande l. Paske fò m di jij la kòm, oh, sa vle di paske l gen zanmi l lan, se sa k fè l gen aksè nan Supreme Court. Mwen menm m s on masisi, paske m met vye cheve nan tèt mwen an, zong mwen fèt, m ta renmen konnen. Lalwa, li pou mwen, li pou ou. Ok? Li pou mwen, li pou ou. Jan m sipoze respekte lalwa, ou menm tou sipoze respekte l. Ou te rele ilegalman ou fè konplent pou Rachel Samedi ki pa gen papye nan peyi a. Se ou menm ki fè anpil moun konnen Rachel pa t gen papye. Tonnè kraze m mwen pa t konnen. Se ou menm ki te rele pou Blondedy Ferdinand k fè Blondedy arete. Se ou menm ki te kraze pwogram Spice Blondedy a. Se ou menm ki te rele imigrasyon pou pè Jojo. Ki jounen jodi ak bon zanmi w. M pa antre nan sa, sa pa regade m. Se ou menm ki rele pou restoran Florence. Ou s on moun ki gen yon kè sal, yon kè ki pa beni. Kounye a w panse w ka kraze m? Oh waw! Tonnè kraze m m ap soti nan fyèl ou. Lè w panse w pral vale m glout, ban m moutre w. Epi tou m ranvèse m soti. Ou pa ka vale m konsa. Kounye a la Supreme Court ou pral mennen m, èske m t antre la, dayè lè m te renmen avè w, m pa, e pa moun mwen konyen souvan, e pa moun mwen fè bagay avè l souvan, paske tout sa w pral pale nan court la. Lè nou te gen relasyon fanm a nonm, m pa t konn pede fè bagay ansanm avè w. Sa vle di m pa t, e pa pou di e mwen k kreve w. M pa vin lakay ou pou m te pran ti pitit ou an, paske ti pitit ou an e bofis mwen, e pa sa, e pa konsa bagay sa rele. A tout ti gason se bofis mwen, menm non l mwen pa konnen. Paske bagay konsa pa regade m, paske lè m al nan yon kay, e pa bagay, dayè timoun nan pa ret nan kay la, mwen di nou sa, ti pitit la vini nan kay la, si l bezwen yon kòb, avèk si l gon bagay pou l vin pikòp, paske anba basement lan li pran, li te fè bagay gym li ladan l, enpi tou, ti pitit la pa gen chanm nan kay la. Li pa gen chanm. Ok, kay la gen 2, kay la gen 3 chanm a kouche, se 2 chanm ki gen kabann ladan l. Enpi tou, anba gon chanm, pa gen anyen ladan l, li tounen yon depo fatra. Enpi tou basement lan, se yon basement ki te gen kwizin, ki te gen douch. Li te nan kont a leta deja pou bagay basement sa. Leta te vini kraze basement lan, li tou kite basement lan jan leta kraze l la. A vle di, kounye a se yon ti espas nan basement lan, ti pitit la pran l met bagay spò. Ti pitit la achte pil bagay sou Amazon, bagay fè yo. Enpi tou, pou ti pitit la, dèfwa li pran kay la kòm yon kay, dèfwa l ka pase l vin fè yon ti spò, li pran yon 300, yon 400 dola nan men manman oubyen yon 2, 3, 4, 5, 6 mil dola, enpi tou l ale. E se yon ti pitit ki trè maledve. Se yon ti pitit tou, si w wè l ta di ti pitit la l pa gen kòb la, ti pitit la trè maledve, joure l. Ou konprann? Se yon timoun ki trè maledve, e sa k fè m pa t gen yon lyen ansanm avèk ti pitit lan ki se bofis mwen, m pa t gen yon lyen ansanm avè l. Kot sa m pa ka di nan kot la la? M pral mouri pou sa? M ap di l, m ap oblije di l. Se sa k fè m pa t janm gen yon lyen ansanm a ti pitit lan ki se bofis mwen. Ou konprann? M pa t janm gen yon lyen ansanm avè l ki se bofis mwen, m pa t janm gen yon lyen ansanm avè l, nou pa t janm te konn pale, nou pa t janm te konn tankou gen yon amitye vrèman vre. Se sa k fè menm non l, m pa, ti pitit la ap konn non m. Paske non m toujou ap site nan kay la. Men mwen menm, paske ti pitit la gon lè l te vini, e lè sa m t ap ekri papye yo, lannuit vini, lannuit di, hello, li pa menm nan, hi mommy, how are you, how was your day, ba hello, epi tou l antre. Bon, jiskaske ti pitit sa t ap ba w pwoblèm, kiyès ki fè maji pou fè ti pitit la poze, pou ti pitit la dosil? Mwen menm. Tout sa yo pral nan kot la. Tout sa pral, paske, tout sa yo pral nan kot la. Yeah. Tout sa yo pral nan kot la. Mwen fè yon ti maji pou ou, mwen di w men, mete li tèl kote nan lakou a. Epi tou rele l, ou konnen l renmen lajan, di l vini, ou kite yon kòb pou li. Ou konprann? Zen an prale nan Supreme Court. E tou, court la tou, se tèlman funny, li di n ap jwenn papye court sa nan Drama Girl, n ap jwenn li nan Weekly News, n ap jwenn li nan Fò m Pale, n ap jwenn li nan Pè Jojo, n ap jwenn li nan Lova Mix. Sa vle di se yon court ki se yon pwogram court la ye. Court la se yon pwogram. Court la se yon bal. Supreme Court la se yon bal timoun. Paske l ap met flyer a tout patou. Menm mwen menm m ap share flyer a. Woy, timoun, ban m ban nou bon lalwa peyi a. Nou wè lè fi a te vini lakay la, jan m di nou an, bon, moun ki vle kwè kwè. M t ap fè live. Moun ki t ap gad live mwen an tou, te anba live mwen. M t ap fè live, epi tou moun yo ap di, men l deyò lakay ou a wi, men dan kanni deyò lakay ou, men djòl santi a devan lakay ou a wi. M di a, nan kè m m di wè si m al deyò a, li pral pase men nan kou m, bagay sa yo fè m al fèmen live mwen an, m p ap fèmen l, fò m trase yon egzanp sou manzè. Manzè ap fè pòz moun fou l pou l pa peye dwa l, m ap trase yon egzanp. E sa k fè, l ap rele m. M ap gad telefòn nan k ap rele m, m pa okipe l. Epi tou, pandan n ap di m li deyò a, m pa t janm konn sa l t ap regle deyò a vrèman vre. Ou konprann? Kounye a la, lè sa vin pran Facebook, li pran YouTube, anpil moun ap rele m, ap di m, oh, sa k ap pase konsa Mendel? M di a, ou konnen. M esplike yo men kòman bagay la pase. M di, si dan kanni, djòl pouri, te di m, paske kleren manje tout fwa l, tout kè l, e sa k fè kè l nwa, li t ap vin fè zen lakay mwen, ou konnen m t ap soti al fè zen lakay l avè l nan lakou m nan. M di, but, e pa t konsa l te ye. Nya bagay la pran YouTube. Nya la, anpil moun di m fò w fè yon plent lapolis pou li, blablabla. Nya nan demen, mwen rele polis, mwen di polis men sa k te pase, men sa k te pase, m montre yo videyo a. Yo di m èske l vini ankò? M di non. Yo di bon, si w te rele nou yè, lè l fè aksyon an, nou te ka al arete l, paske la nou t ap gen dwa pou n arete l, paske vrèman vre l vini nan tè w, li choute flè yo, li fè tout bagay, ou di li kraze kay ou, nou t ap ka arete l. Li di bon, pa rele nou jou aksyon an fèt la, nou p ap ka al arete l. Men si m te rele jou a, yo t ap arete l nòmalman. Yo di konsa, kòm ou pa rele nou jou an, nou p ap ka arete l. Veye si l vin ankò, depi w gen prèv, ou gen videyo a, videyo a bay jou a, dat la, a lè a, la n ap ka al arete l. Ou konprann? So, se konsa lalwa peyi a ye. Afè wè manzè ap rele polis, fè videyo, moutre polis yo, tout se krèk ti bèt. Krèk ti bèt koko mouton. La, fò m moutre jij lan, kote w prale nan kot avè m nan, se arase w ap arase m, w ap fè m pè. Ou s on moun k ap fè moun pè. Ok, si w ap rele m nan leta paske m yon sa w bezwen ap pede moute live, w ap fè moun wè kounye a la w ap fè m wè, w ap fè m pè. Poukisa pè kisa? Ou menm? Djòl ou santi dan w kanni fwa w pouri. M pral pè w? Poukisa m pral pè w la la a? Poukisa m pral oblije pè w? Kisa k fè m pral fè pè w? Poukisa m pral pè w? Paske anndan w konn ou gon ou s on bouda boul, bouda dat, bouda egzema, bouda pyan, bouda kaka. E sa k fè w pa janm ka kenbe yon gason. Mwen menm mwen fè maji pou ou. Se paske koko santi l ap ba w dlo postim santi ki fè maji a pa, a tout maji a mache. Men lè asid batri a, tout mwen fè nèg la vini, nèg la al konyen ansanm avè w. Asid batri a chire kapòt la, asid batri a fè nèg la ale. Maji a vin pèdi fòs li paske asid batri k nan bouda w la pi fò pase maji a m te fè a. Mwen ba w nimewo Ougan Ouzvèl. Ougan Ouzvèl fè 3 maji pou ou. Krèk ti bèt koko mouton paske w gon asid batri, fò w al kay doktè, fò w rele Natacha pou fè yon boutèy ki pou retire asid batri paske w gon postim santi k ap sot anndan bouda w. Se pou w al fè netwayaj, se pou w al fè lavaj, se pou w pran avyon, ou kwè w di w gen papye. E zen papye a nan kot la m pral pale l. Ou kwè w di gen papye. Kounye a, mwen menm m byen bay presyon nan peyi k gen lwa, nan peyi m chèche konnen kisa pou m fè, kisa pou m pa fè a. M si tèlman konn lalwa peyi cheri, wè dezyèm kay mwen an m pa achte l sou non m. M achte l sou non yon biznis LLC. Sa vle di menm ke m ta gen whatever pwoblèm, kòm n ap eseye fè yo pran m nou di se nan e dwòg m ap vann, m p ap pèdi nada de bueno. Paske kay la pa sou non m. Li sou non yon biznis, but biznis lan sou non m se vre but m pa achte l sou non pa m. Bouda santi chèche konn lalwa pito. Chèche konn lalwa. Moun ki gen plis priyorite nan kay la se biznis lan, se non biznis lan. Anpil nan nou k sou Facebook la, nou nan gran zen because nou nan gran bagay. Rele yon bon attorney, pale ansanm avè l, l ap esplike w kisa pou fè. Achte biznis sou non, achte kay sou non biznis nou pito. Pa achte l sou non pa nou. Talè yo pran nou nan dwòg, talè yo pran nou nan yon move aksyon. Tout sa w te posede nan moman y ap envestige ke ou te kòmanse a dwòg la, Avèk lè yo kenbe w la, y ap pran tout sa w te posede paske y ap gentan met nan tèt yo se aksyon w t ap fè a k fè w posede yo. E sèl sa w te posede avan sa, yo p ap pran. Sa vle di poze m kesyon pito, m a di nou, m a esplike nou kisa pou nou fè, kòman pou nou jere lavi nou, olye nou rayi m pou sa m posede. E sa k fè w wè dezyèm kay mwen an te pran tout tan sa l pran an. Of course non m anba, men moun ki an pwopriyè a, moun ki gen pi gwo responsablite, moun ki gen pi gwo power a se non biznis lan. Hello! Kòm m pa t gentan fè sa pou Beycho, anben m fè l pou Elmont. Ok? M fè l pou Elmont. So bouda santi ban m pale ansanm avè w. Ou fè konnen ke tout tan m pa fini, ou p ap santi w byen. Anben n ap fini. Paske m nan bouda w. M pa pè kot, m pa prè siprèm kot. Dayè siprèm kot la m gen nèg mwen k ap travay ladan l. Kòm ou di w gen zanmi w, gen sesi w, gen sela, mwen m gen nèg mwen k ap travay ladan l. N ap wè kiyès ki gen plis pawè. Wouyy! Mezanmi banm fon ti pase yon ti mizik pou m pase. Bonswa mesye, bonswa madam. Tann mwen. Kòman bagay sa di ankò? Konbyen w pote se degouden. Kolangyèt manman w avèk degoudon lan. Oh, kòman m ap fè jwenn li la? Kòman mizik sa rele? Bonswa madam, bonswa. Oh, men m jwenn li. Mwen jwenn li. Oh, bagay sa te fèmen. Tabwè, tabwè. Kounye a mwen menm ou panse ou ka nan kont avè m? Ou nan kont a move moun. Ou nan kont a move moun. Ou nan kont avèk move moun. Mwen. Moun fini m ye wi. M se moun pitit. Mwen si tèlman m konn ap pran 3 zozo m foure nan bouda m chire bouda m wi. Lè m fin chire bouda m ou pa wè m te met asirans nan koko m. M se moun pitit lè w wè zen an twò cho pou mwen ou konn sa m fè m pran koko m tòde sa. M fè l rann dlo. Kounye a m pran dlo koko m, m oblije fout figi m 3 kout dlo koko m epitou pou m reveye pou m brase kò m nan zen. Ah! Ou nan kont a move moun. Ou nan kont avèk move moun. Rele m nan kot. Fè pitit ou a rele m nan kot. Bon se pitit ou a m ta vle k rele m nan kot. Pou m moutre nou jan se tan nou nou pral pèdi. Ala de twal kaka. Ala de twal kaka, kiyès ki ka jije? Bonswa mesye, bonswa madam Mwen vin kote w pou m di w yon pawòl Kòb yo pote se degouden Kolangèt manman w avèk djòl santi w la Se sèl kleren ou chita w ap bwè Se sa k fè fwa w fwa w pouri Kleren an manje tout fwa w Kolangèt manman w salisan Kolangèt manman w foli nès Kolangèt manman w al ranje lakay ou Ti kay ou a s on kay chawony Se sèl kochon k te ka rete ladan l Anndan koko s on depotwa kaka Anndan koko se la kochon raboure kaka Anndan koko gen yon dlo postim santi Se sa k fè lè w pase bò moun yo pran sant ou. Koko w santi, djòl ou santi, anba bwa w santi w pa renmen benyen. Dan pouri long alèn kolangyèt manman w. Boul langyèt manman w avèk fyèl pou w la. Dan pouri salisan, koko santi. M ap pale avè w jiskaske lè kout la rive. Lè m rive nan kout la m pral pale pat pral pale grennen. Menm lwa. M ap genyen nan kout la. M si tèlman ap pale klè nan kout la, menm lwa m ap genyen. Paske fò lwa a vin di tout travay li te fè ni pou ou, pou bouda santi w la, ni pou pitit ou a ki te enpeche w viv, ki t ap pede moute desann, ki te gen vye zanmi, ki t ap fè vye aksyon. Pa fè m vin esplike zen yo non. Fò lwa a vin pale. Menm lwa m ap gen nan kot la, nan siprèm kot la. Menm lwa m ap gen nan siprèm kot la. Paske fò lwa vin pale tou. E pa sèl mwen. Ah! Ou t ap ri m. Menm lwa ap vini. Ah! Danje lakwa ap vini. Ah! M ap mache a tout mouchwa m. Ah! Mwen di w pitit menm lwa. E tande m tande w di, bon, Salisan di nan live ou fò m gen yon bèl vès. M ap gad mwen menm pandri m avèk pak kochon lè m nan m gen foto chanm ou an. Bay pandan w t ap bay klas anba a. Epi m gen 2 elèv ki kite klas la yo di djòl ou twò santi paske lè w ap pale yo pran sant djòl ou. Sa w konnen k vin pase, se sa k fè li vin gen abitid bwè kleren an, paske kleren an vin manje tout nè yo ki anndan djòl li a. Kounye a, djòl li dèfwa ap degaje sant santi, li pa rann kont. Li pa rann kont. M ap tann dat kot la, m ap tann lè a, epitou pou n al nan kot. Epitou pral wè yon bagay pou m pale a jij lan mwen menm. Paske m pa bezwen avoka. Kot sa m pa bezwen, al pran avoka k pale anglè pou m al di l tout sa m sot di la yo an anglè se lave men siye atè. M pa bezwen avoka, m ap chita pou m pale a jij la paske y ap ban m yon l'art de parler, fanm sòt. Se pa kesyon de ou vini, ou pa ka pale, ou pa ka sezi, ou pa ka sela, ou pa ka sela. Nan. Y ap ban m yon l'art de parler. So timoun, jan m di nou an, mwen m pral montre nou. Ban m soti a sa. M pral montre nou poukisa yo rayi m nan, pou kay mwen an. Yo rayi m pou kay lan. Yes, fò m fè djòlè a ti tèt kay la. Ok, timoun, nou pral moute anlè a. Aktyèlman la m te nan ofis lan. M pral montre nou. Liv yo gentan fini. Kounye a la, ok. Liv yo gentan fini. Liv yo gentan fini, n ap wè atè a la pa gen okenn liv. Mwen gentan order de twa lòt liv nan Staples, m ap ret tann liv yo. Mwen te nan ofis lan la. Alright. Mwen te nan ofis lan la. Sa se bwason, sa son kès Hennessy White pou dans lan. Kounye a la nou pral pale de dans lan. Dans lan se 4 jiyè. Oh, e pa limyè a te etenn. Dans lan se 4 jiyè, sorry timoun. Limyè la te etenn. Ban m limen li. Ok. Ok, nou pral pale de dans lan. Dans lan se 4 jiyè. 4 jiyè dans lan. Dans lan se a midi. Ok, dans lan se a midi. Epi tou dans lan ap fini vè lè 7 è, 8 è. Ok? So, tout moun vini bonè, vin enjoy avèk lwa yo, vin regle koze nou ansanm avèk lwa yo. Sa se gym mwen. Klike, klike.